manke pou notre parti politique et notre projet politique, men se yon okazyon rate pou peyi a tou. Paske nou chwazi yon moun ki pa gen yon dimansyon homme d'État. Nou chwazi yon moun ki pa konprann kisa jodi a gouvène yon peyi ye. Donk, m panse se yon chans, yon opòtinite ki pase, ki gaspiye, paske ou pran 9 moun nan 9 sektè diferan, 9 orizon, Lavalas, PHTK, UNIR, etc., pou yo ta gen yon sèl posiblite, paske nou siyen yon akò 3 avril, Roudy. Akò 3 avril la, e pa li ki echwe non, Roudy. Sa ki echwe, se anbisyon pèsonèl mesye yo pou yo rich, anbisyon pèsonèl mesye yo pou yo gaspiye Leta a, anbisyon yo tou pou yo ranfòse enpinite a nan pran yon dekrè tèt anba pou yo kapab pwoteje tèt yo aprè. Se le règne des ambitions personnelles. Se pa le règne de sa nou te kapab di e sa nou chwazi, sa nou te trase. Ou di, feuille de route ki nan akò 3 avril la, se yon feuille de route ki te klè, wi, ki di tranzisyon sa a ap yon tranzisyon de rupture, wi. Se sa k fè de moun tankou Ted Syndic, Magalie Abi e Magalie e Como Denis, e de moun, eskize m, m ta pral fè yon glisman, Magalie Como Denis, etsetera, Lavalas, PHTK, tout moun, tout orizon deside siyen yon feuille de route, yon akò politik. Kounye a, piga di se moun sa yo paske nou te siyen an ki echwe, non. Se moun k al reprezante nou yo. Ou di, ou konnen, prèske chak grenn moun yo ou di. Non, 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 l ap twò fasil. L ap twò fasil, tande. Se ou menm k ap fè politik, mwen menm mwen p ap fè politik. Mwen menm, se di politik la se li k bay le ton. Nou gen peyi a nan men nou, yo mande nou fè chwa moun, n ap fè chwa moun ke nou konnen ki ka reprezante peyi a. Kounye a, si se raketè nou pran nou voye bay peyi a, raketè yo vini, yo fè sa yo fè la, kounye a li twò fasil pou annik di eskize. Paske dega yo fèt sou peyi a, dega yo fèt nèt. Nèg sa yo fè dega sou 20 an, 30 an la. E annik rete di eskize vle di ke nou montre m senplisite k genyen lan afè politik ann Ayiti wi. Non, alò, Roudy, se, alò, se eskiz la, se patikilyèman paske genyen de prensip ki pa t respekte o sen dè pati. M panse l valab pou tout lòt pati yo. Men, se pa, m pa kapab, pa egzanp, eskize paske m te siyen akò 3 avril la, non, Roudy, se ekstrèmman enpòtan. Roudy, jodi a, se mesye sa yo k komèt fòfè de gouvènans ke yo komèt la ki pou mande peyi a padon. Ou di se Smith Augustin ki pou mande peyi a padon. Men Smith Augustin pa mete tèt li la, Claude, Smith Augustin e pa li ki met tèt li la. Si w pa t voye l, li pa ta ka la. Ou gen pa de responsabilite w ladann tou. Konn a fòk ou pa retire tèt ou pou kite l pou kont li. Se echèk ou li ye tou. Ou di, non, m pataje sa, men kite m di yon bagay ki plis ke sa. Ou di, ban m eksplike yon bagay. Nan yon demokrasi, lè pa egzanp ou di mwen menm n al vote yon prezidan, pèp la vote yon nèg, li mete l prezidan. Nèg la eli prezidan. Men kounye a lè nèg la rive sou pouvwa a ou di, tout sa l al fè se bagay ki kont pèp la. L al rich, li reyisi endividyèlman, pèp la echwe kolektivman. Paske mwen menm avè w nou te vote nèg sa a, èske kounye a e nou k koupab? Oubyen se nèg la ki koupab? Non, tande. M ap eksplike sa m ap di a wi, Tande, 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 Claude. Moun sa m vote a, mwen swiv sa l ap di kòm diskou, epi m adere m a diskou l la, m swiv li, m vote l. Men konyela, m pa gen pratik avè l, li ka twonpe m, paske m pa gen pratik avè l, li pa bò kote m. Avèk ou menm ki se yon lidè, ki te genyen pou deside pou peyi a, pou chwazi yon moun. Ou pa bay tèt ou paske ou menm ou pral kandida pi devan. Kounye a, lè w bay yon moun, moun nan vini l remèt sa a, ki jan m pral fè w konfyans ou menm? Ou di, alò, ban mwen, ban, mwen menm mwen, nou gen pratik avèk moun yo. Men ou di, ou gen pratik ak moun yo. Ou pa fouti konnen fen fon panse moun yo. Ou gen dwa avèk yon moun la ou di, w ap fonksyone avè l chak jou. Se yon advèsè w li ye, ou pa janm konn sa non. Epi moun nan gen odas, li sournwa, li genyen tout kapasite sibtèfij yo, epi se lè l rive nan moman glwa la, ou pral wè se te yon moun ou t ap fonksyone avè l, men se te yon advèsè w li ye, swa l te anvye w, etsetera. Donk ou pa janm konnen sa. Donk nou menm ou di, lè nou ap fonksyone avèk moun yo, nou pa al chache konnen, m ta ka di tout detay kisa yo panse, paske ou p ap janm konnen l. Ou di, ekoute, Jacques Chirac chwazi Edouard Balladur an Frans paske li menm li pa t vle, li voye misye al nan yon gouvènman de koabitasyon avèk Mitterrand. nan yon moman difisil, paske l te deja premye minis, li pa vle premye minis ankò, paske l kandida. Enben, Edouard Balladur pral rive, yon mwa, 2 mwa l pale ak Chirac, 3, 4 mwa l pa janm pale ak Chirac ankò. Malgre l konnen Chirac kandida laprezidans, li pral kandida laprezidans fas a Chirac wi. Donk, se yon trayizon nan senkyèm repiblik la ki fè ekòl wi. Pou m di w kisa? Ou di w pa janm fin konn moun yo. E an Ayiti, li osi valab sa n ap di yo. Donk, lè w chwazi moun lan, ou pa konn tout sa moun lan pral fè, ou pa mèt aksyon moun lan. Donk, m pa ka vin la pou m di w ke m mèt aksyon misye. Sa, evidamman, nou pa t patisipe, Roudy. Paske, ekoute, Roudy, si w vini nan o lokal pati a, Si w vin nan anbyans ke nou genyen an, w ap wè se yon pati politik ki la pou l dire. Se pa yon kou nou vin fè. Se pa yon rakousi n ap pran nan politik la. Nou vin fè politik paske nou renmen fè politik. Dotan ke se sa m etidye, se sa m ansenye. Donk, mwen nan yon bagay ke mwen renmen, se kòmsi ou menm k ap pale de foutbòl tout tan, non sèlman w renmen foutbòl, w ap pale de li, w ap touche.